granmoun, ou rèk, w ap vin kriye nan TikTok paske yo pa t ede w. Kisa w te travay? Qu'est-ce que tu as fait de ta jeunesse? Gen fout moun ki dwe granmoun la? On granmoun ou te jèn, kote w pa t sere? Kot sa w te sere granmòn? Kote pitit ou, kote fanmi w, kot manman w, kot papa w, kot jenerasyon w? Yo pa. Uncle Kendji m te ka ba w rezon. Se si m te wè w pa t janm ap mande sou rezo a. Nou tout nan menm bato, nou tout ap mande ansanm sou rezo a. Men poukisa ou konnen, sitou ou konnen Kasayòl se yon komedyen ki te konn ap fè anpil jèn ri. E jiska mentnan, nou tout ap itilize videyo Kasayòl nan kontni nou. Ou kanpe w ap repete yon bagay konsa. Pandan ou konnen Kasayòl pa twò fin oke, li gon, swadizan m tande yo di l gon maladi. E se nou menm sou rezo a ki kapab ede l. M kwè ou ta sipoze premye moun k ap voye èd ou bay Kasayòl. E ou pral jwenn yon pakèt kalanbè chawony menm jan avè w ki pral voye 40 000 dola ba w pou w al nan mondyal. Yo pa voye w, ou vin mande pou w al nan mondyal. Poukisa w ap bare yon kalte, w ap bare lòt k ap mande tou? E ou pral jwenn yon pakèt chawony, yon pakèt kalanbè ki pral fout zèl ou cash app ou pou al voye w nan mondyal. Poukisa n ap oblije bare? Kasayòl se yon komedyen, se vre. Ou di konsa, kot fanmi l, kisa l te travay pou l fè? Si nou te bay komedyen enpòtans, komedyen ayisyen enpòtans, tout komedyen yo ta sipoze byen lwen la. Nou gen yon pakèt komedyen ki fini. Nou gen Majò, jiska mentnan Ton Majò. Ton Majò ap travay. Jiska mentnan Ton Majò ap pwodui. Si Ton Majò ta rive yon jou la, li vin sou rezo sosyo, li vin mande nou, konsa nou pral derespekte l tou. Yon pakèt kalanbè nou ye sou rezo a. Nou manke moun dega jan nou vle, yon ekip chawony bann djòl santi.